Yo, sa k pase menm? Nou gen prèske inèdtan chita la, nou pa janm wè ki pwoblèm nou gen. Sa k pase? Misye lage baz. Misye lage, misye gen pwoblèm avè w menm. Ou konnen, yon nèg ki renmen plezi. Swiv mwen, ale nan ti plezi. Ah, n ap pull up sou nou. Misye pa ta fè l konsa, nou ta tcheke nou nan baz. Sa ap vini kanmenm. Nou pa t ap tann. Oh, oh, oh. Oh. Mèt sou non misye la. Abiye la, mesye. Yo, ki w fè dezole konsa menm? Mesye, depi maten m pa tcheke. Kouche m kouche lakay la, mesye. Sa k pase? Yè m te di w m pral nan pisin, men m pral pran ti plezi. Wi, ou te di m sa, wi. Ou sonje menm? Wi, m sonje sa. Ou te di m pral nan pisin jiskaske m pa t ale nou menm. Monchè, m t ale menm. Bèl moman, bèl feeling. Men m konnen moman sa ta pral vire an tristès, mesye. Kòman tristès la? Yo, m rive nan pisin nan. M ap pran plezi, enjoy. Gon lòt staff ankò. Ya nèg yo menm lan yon lòt bò y ap bwè. Ah, mesye. Lè m di nou tristès, mesye, m pa t janm pase bagay konsa. Sof ke nan istwa, sa ke m tande. Y ap di kenbe men, yon lòt patnè k bò kote a menm k ap di kenbe l, kenbe l pou l pa tonbe menm. Alafè, pa gen pèsòn moun ki gentan epanye l. Men kisa k pase? Gen moun mouri menm? Ah, brother, Pito e moun ki te mouri menn. Pase sa tris anpil menn. Lè m di w pa gen moun ki ka epanye l la menn. Alafen menn, menn. Oh! Boutèy diven an gentan tonbe menn. Li kraze menn. No, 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 no.